di alelouya. Alelouya. Ala ou gran Senyè. Ala ou gran Senyè. Ou mèveye. Ou digne de gloire. Ou digne de gloire. Ou digne de louange. Ou digne d'adoration. Aplodi le Sentespri de Dye nan lavi. Mwen espere ke ou kontan lefèt ke ou nan prezans Senyè a aswè a. E Bondye ap vide tout benediksyon nesesè pou ou. Depi w vle l, l ap ba w li. Depi w frape, l ap louvri. Se sa l fè djòb li. La sèl choz se frape. Se ke si w pa pale, ou pa gen bezwen. Nou santi nou kontan pou nou kapab la avèk ou aswè a. Nou ta dwe la avè w dimanch, dimanch lan k sot pase a. Nou te pale ansanm avèk dirijan yo, nou di nou p ap ka prezan paske nou gen aktivite nan legliz kote nou mache. E non pa mwen se frè Edmond Augustin. Mwen mache nan legliz de Dieu de la Sanctification, ki dirije pa pastè Réjouis Vilor, legliz ki twouve li Boulabo nan katye 10 lan, sou wout Gregorio Luperón nan. Tout moun sa yo ki la yo, nou mache ansanm avèk yo, se manm legliz lan, yo kapab kanpe, epi n ap ba yo yon aplodisman pou mwen. Gwo madam sa a se madanm predikatè e adoratè a tou. Wi, gwo madam sa a. Madam sa w wè la a se madanm mwen. Se kanpe pou mwen. Wi, se madanm mwen. Madanm mwen Bondye ban m. M pa di se li k pi bèl nan mond lan, men se li k pi bèl fanm pou mwen. M pa di se li, m p ap janm di li k pi bèl nan mond lan, men se li k pi bèl fanm pou mwen. Nan fon kè m, li vle di anpil bagay. Li reprezante lò ak dyaman. Nou se zanmi legliz lan. Sa fè lontan, plis pase 2 zan. Nou preche nan legliz lan 2 fwa deja. Sa pral fè 3 fwa nou preche. Zanmi moun ki fè nou rekonèt legliz lan se evanjelis Hyppolite. L ap pase, n ap salye l pase. Non, nou mèt fè l pase. Se yon zanmi, se yon frè, se yon sipòtè li ye pou nou. Mesye sa a vle di anpil bagay nan lavi m, sitou pou Santiago. Donk, m pa pral fè yon pakèt literati pale, ou konnen l plis ke mwen, paske se moun la li ye. Men pou mwen menm, li vle di anpil bagay. Sèl sa m ap mande w, priye pou li. Li bezwen èd priyè w anpil. Pastè Gary se zanmi nou. Se zanmi nou. Se sa k fè ekip sa, nenpòt lè yo gen bezwen ekip sa w wè la, n ap vini. Nenpòt lè. M p ap kenbe w anpil, e kòm adoratè a soti nou pa gen lè, donk m p ap kenbe w. Nan ki nou vini? Nan revèy. Kisa l di menm? Èske nou pa wont rete nan bèl kay? Kijan nou fè pa wont rete nan gwo kay nou, byen alèz, epi nou kite kay Bondye a raze? Kijan nou fè pa wont rete nan kay nou byen alèz, epi nou kite kay Bondye a kraze? M p ap kòmanse mesaj la pou m pa di nou vin pran anvlòp pa nou, paske se pou rekonstriksyon tanp lan. Èske nou kontan lefètke nou la? Nou alèz la? Nou alèz la? Pa gen moun ki alèz la. Tout moun konnen ki aktivite yo konn fè la. Se paske nou anvi adore Bondye ki fè n vin la. Si nou pa t anvi adore Bondye, nou pa t ap vin la. Kiyès ki alèz la? Pèsòn. On gwoup bèl medam. Wè, bèl madanm, bèl gason, nou alèz la, nou pa alèz, n ap adore Bondye, se vre, men nou pa alèz. Men, m ap tou di nou sa, rive lakay nou, menm krache yo pa ka krache. Gade kote n ap adore Bondye. Hein? Menm krache moun pa ka krache, tèlman sa bèl. Gad kote n ap adore Bondye. Vit pran sa, epi pou n kòmanse mesaj la. Pran anvlòp, anvlòp, anvlòp. Anvlòp. Vit pran anvlòp. Gade anvlòp lan. Se pa li ki pral fè w nan syèl non, men se yon benediksyon l ap ye pou ou. Se pa li menm ki pral fè w nan syèl. Si w konnen w ap vin pran l pou w al nan syèl, ou mèt chita. Yon benediksyon. Ke Bondye beni w. Kapab pran, paske m bezwen kontinye mesaj la. M pa pral rete sou tanp ke n ap konstwi a, paske bon mesaj, bon bagay n anvi tande. M p ap fòse moun, vin pran ladan l gen benediksyon. Gade, ou wè lè tanp sa a nou vle konstwi a, pwojè a, nou reyalize l, n ap santi nou kontan pou l gen bèl tant nou ki rele nou pa l, nou pa peye li, epi l gen bèl seramik ladan, pou l gen bèl chè, epi ti mesye ap chante, ap jwe mizik, lè sa n ap fè enteresan. Lè sa Bondye, Lesentespri ap nan tanp sa. Nenpòt moun ki rantre ap jwenn benediksyon ki nesesè nan lavi l. Si w ap vin pran bèy patisipasyon, ban m li pou nou. Anvlòp yo disponib. M ap li pou nou, m ap rive nan vèsè 8 la. M ap li li nan vèsyon fransèz lan, donk nou ap entèprete l pou Bondye, Lesentespri Bondye ap bay nou abilite avèk oryantasyon jis pou nou kapab entèprete l pou ou. Se Aje premye, li gen de chapit ladan l. Chapit premye a gen 15 vèsè, si m pa manti, li gen 15 vèsè. La seconde année du roi Darius, le premier jour du sixième mois, la parole de l'Éternel fut adressée par Aggée, le prophète, à Zorobabel, fils de Shealtiel, gouverneur de Juda, et à Josué, fils de Jotsadak, le souverain sacrificateur, en ces mots. Ainsi parle l'Éternel des armées. Ce peuple dit, le temps n'est pas venu, le temps de rebâtir la maison de l'Éternel. C'est pourquoi la parole de l'Éternel leur fut adressée par Aggée, le prophète, en ces mots. Est-ce le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrissées quand cette maison est détruite? Est-ce le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrissées quand cette maison est détruite? Ainsi parle maintenant l'Éternel des armées. Considérez attentivement vos voies. Vous semez beaucoup et vous recueillez peu. Vous mangez et vous n'êtes pas rassasiés. Vous buvez et vous n'êtes pas désaltérés. Vous êtes vêtus et vous n'avez pas chaud. Le salaire de celui qui est égorgé tombe dans un sac percé. Le salaire de celui qui est égorgé tombe dans un sac percé. Ainsi parle l'Éternel des armées. Ainsi parle l'Éternel des armées. Mettons bravo pour le Saint-Esprit de Dieu. Gade moun ki bò kote w la, bay yon lanmen, kenbe men. Di priyorite Izrayèl se te rekonstwi tanp lan. Priyorite Izrayèl se te rekonstwi tanp Salomon an. E pi bèl pase jan Salomon te fè l la. Priyorite pa nou se konstwi yon tanp pou nou adore Bondye. Priyorite pa nou kretyen isi se konstwi yon tanp pou n adore Bondye. Twazyèm faz. Priyorite pa nou kòm Ayisyen se rekonstwi Ayiti. Priyorite pa nou kòm Ayisyen se rekonstwi Ayiti. Ha, èske w vle Ayiti rekonstwi? Pandan n ap goumen pou nou ka konstwi yon tanp pou nou adore Bondye, men se pou nou goumen e travay pou nou rekonstwi Ayiti ki fin kraze. Izrayèl te gen kòm priyorite se rekonstwi tanp Salomon te konstwi a, ke Nebikadneza te rantre a Jerizalèm, li te depòte Izrayelit yo, e ankò, li kraze tanp lan, li pran tout sa ki te nesesè andedan tanp lan, ki te reprezante senbòl de bonè pèp Izrayèl. Tanp lan kraze, men nan objektif pou ke tanp lan rekonstwi, Bondye pale ansanm avèk Aje pandan ke yo twouve yo nan depòtasyon. Paske tanp sa a, se Bondye ki te pase lòd pou te fèt. Se Bondye ki te bay lòd pou fè l. Wi, Yo kapab kraze tanp lan, men Bondye ki te bay lòd pou fè l la ap itilize moun pou rekonstwi tanp lan. Yo kapab kraze Ayiti. Yo kab kraze Ayiti. Yo kapab itilize tout metòd, tout teyori, tout estrateji, tout diplomasi pou kraze Ayiti. Men Ayiti ap leve kanpe. Èske w kwè sa? Ayiti ap leve kanpe. Gade, nou menm se yon miniskil ke nou ye. Kòm kretyen Ayiti, moun ki renmen bèl bagay, nou bezwen bèl tanp pou n adore Bondye. M ap tou di nou se pa tanp lan k ap fè nou sove, se pa tanp lan ki pral fè nou al nan syèl. Men fòk nou gen bèl tanp pou nou adore Bondye, paske Bondye se yon bon bagay, Bondye se yon Bondye ki chè. Men fòk Ayiti rekonstwi. E pou Ayiti rekonstwi avèk lèzanfan d'Ayiti. Amen, amen. Amen, wi. Amen, wi. Priyorite legliz lan se konstwi, se pa rekonstwi. Paske nou pa t konstwi deja. Men priyorite Izrayèl se te, o pase, rekonstwi tanp ke yo kraze. Yo te reyalize rèv la. Priyorite pa tout Ayisyen k ap viv partout dans le monde, se la reconstruction d'Haïti. La reconstruction d'Haïti. Fòk Ayiti rekonstwi. Pwofèt Aje se yon pwofèt, yon pwofèt minè. Se pa yon gran pwofèt tankou Ezekyèl, tankou Ezayi, tankou tandot, tankou Danyèl. Se pa yon gran pwofèt tankou Moyiz, se yon pwofèt minè. Ou pral wè ke li gen de chapit senpleman li ekri, se li menm ki ekri liv la. Li gen de chapit li ekri. E li menm, kisa l bay kòm mesaj? Se yon apèl ke l fè o Izrayelit pou ke yo kapab pran konsyans pou yo rekonstwi tanp lan an Izrayèl. Se pou m di nou chak peryòd, chak sikonstans ke pèp Izrayèl la twouve li, chak difikilte ke l twouve l, e Bondye entèveni atravè de nonm. Chak sikonstans, chak peryòd ke pèp Izrayèl la dekonekte avèk Bondye, kòz de dezobeyisans, ke Bondye itilize yon pèsonaj, yon senp òm, epi li leve l an diyite pou pote yon mesaj. Pastè Gary, ki twouve l isi, a Tamboli, Bondye itilize l pou pote yon mesaj. E atravè mesaj la, li itilize plizyè predikatè pou kapab vin detaye pou ou yon revèy ki gen pou non de rekonstriksyon. M ap pral di w jodi an, pèp Izrayèl te rekonstwi tanp lan lefètke Bondye te pase wa Darius lòd, menm avan l te fèt, Bondye te deja konnen se te tèl wa k ap vin libere pèp Izrayèl pou retounen a Jerizalèm pou kapab rekonstwi tanp lan e ankò rebati miray la. Se sa k fè l pral itilize de sèvitè ki se Esdras avèk Neyemi pou rekonstwi tanp lan. Men, tanp sa n ap pale de li la a, tanp sa ke Aje ap pale de li la, s on tanp ki rekonstwi deja. Malgre l rekonstwi, li rekraze ankò. Men li gon bagay pou n rekonstwi, se Ayiti. Èske nou konsyan ke Ayiti kraze? Non, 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 bagay la di, èske nou pa wont? Kijan nou fè pa wont pou nou nan bèl kay nou, alòske kay Bondye a kra? Èske pèp ayisyen pa wont, bishop ayisyen yo, gran pastè ayisyen yo, gran evanjelis ayisyen yo, ki gen yon seri de asanble, yon seri de tanp, depi w rantre se tankou se etwal, yo briye avèk seramik, epi y ap byen viv nan lòt peyi, epi peyi Dayiti kraze, menm ale yo pa ka ale ladan l. Èske n pa wont? Nou pa ka wont paske gen anpil nan nou ki an Repiblik Dominikèn, nou gen paspò dominiken, nou gen cédula dominiken, se pa vre? Non, nou pa bezwen Ayiti. Yes, nou pa bezwen Ayiti. Paske lè w gen cédula dominiken, ou gen yon privilèj. Ou gen yon ti privilèj. Lè w gen paspò ameriken, ou gen yon viza, oubyen ou gen yon paspò ameriken, ou gen èg la ladan l, ou gen yon gran privilèj, ou alèz. Se sa pwofèt la ap kesyone Izrayelit yo, Jwif yo, ki t ap viv an Babilòn, ki te gen de gran privilèj alepòk. Dèzòm ki te gen de privilèj etatik. Yo te bliye tanp lan, yo te bliye kilti yo, yo te bliye koutim yo, yo te bliye kiyès yo ye, kiyès ki kote yo soti. Epi pwofèt la di, Bondye itilize pawòl nan bouch pwofèt la, li di, èske nou pa wont? Kèlkeswa privilèj ke w gen an Repiblik Dominikèn, lè yo ap fè yon lavaj, yo ap fè yon gran lavaj. Y ap lave tout Ayisyen. Ke w t ap enpoze w, ke w te santi w fyè, ke w te santi w dominiken, le jou y ap lave, y ap lave nou, nou tout. Dabò, se la rekonstriksyon d'Ayiti. Se la rekonstriksyon d'Ayiti. Nou bezwen yon tanp pou n adore Bondye. Men nou bezwen yon peyi lè nou ale ladan l pou nou alèz. Nou bezwen yon tanp pou n adore Bondye. A la kilti ayisyèn. N ap danse tankou Ayisyen isi an Repiblik Dominikèn. Men, se pou yo di gwoup moun sa yo se Ayisyen. Men fòk lòt nasyon santi yo fyè pou yo pale de Ayisyen. Men fòk Ayiti rekonstwi. Priyorite nou, se la rekonstriksyon d'Ayiti. Piske la priyorite izrayelit se te la rekonstriksyon du temple de Salomon. Pou nou gen priyorite, dabò, fòk dabò nou egzamine, fè yon egzaminasyon pèsonèl. Fòk gen yon egzaminasyon pèsonèl. Egzamine vi w pèsonèlman. Premye kesyon w ap poze tèt ou, nan kraze Ayiti ki se peyi mwen menm kòm sitwayen ayisyen, èske m responsab? Examinez-vous, madame. Examinez-vous, monsieur le zuzu, madame le zuzu. Pandan w ap fè zuzu. Lè w ap soti le maten, kè w sote. Ou pa konn kote w pral jwenn imigrasyon oubyen polis ki pral met men sou ou. Poze tèt ou kesyon, èske mwen menm mwen pa responsab nan kraze pwòp peyi m? Ou pa pran yon imilyasyon paske w twò bèl. Paske lè w gen yon bèl ti koulè wouj, cheve w ap pandye, yo panse se yon dominikèn ke w ye. Oubyen lè w pale espanyòl la, lè w byen woule lang ou, yo panse se dominikèn ke w ye. Men m ap di w sa, madam, mesye, ou pa dominiken, ou pa dominikèn. Peyi w se Ayiti. Li kraze, ou responsab nan kraze Ayiti. Wi! Fòk tanp lan rekonstwi. Fòk nou konstwi yon tanp. Men fòk nou egzamine nou. Lè Ayiti fin rekonstwi, pou Ayiti rekonstwi kisa pou n fè dabò? Èske Ayiti ka rekonstwi avèk bandi? Èske Ayiti ka rekonstwi avèk bandi? Avan la rekonstriksyon d'Ayiti, fòk bandi swa l mouri oubyen l nan prizon. Èske n dakò? Fòk swa bandi mouri oubyen bandi nan prizon. Nou tèlman yon pèp ki pasif, nou tèlman yon pèp ki iresponsab. Se pou m di Pastè Gary, nou kretyen, nou iresponsab. Pa gen kretyen san nasyonalite. Tande. Lè w di w kretyen, w ale Ozetazini, w di w kretyen, men y ap poze w kesyon, ki nasyonalite w? Pa gen kretyen san nasyonalite. Menm kote w nèg la di w lòt bò, li natiralize amerikèn, yo di orijin li se ayisyen. Men nou pasiv. Nou iresponsab. Nou gon sosyete k ap kraze. Nou patisipe nan kraze sosyete a. Bandi a poko menm lage yon videyo nou ki premye pibliye bandi a. Epi anndan legliz gen plis ipokrit dans ce sens. Majorite videyo bandi k ap pibliye se kretyen. Alòske nou gon peyi pou n rekonstwi. Nou gon peyi ki kraze. N ap rekonstwi tanp lan, n ap rekonstwi, n ap konstwi tanp lan. Nou vle konstwi tanp lan, nou bezwen bèl tanp. Men nou santi nou malalèz lefètke nou wè peyi n kraze. Nou malalèz. Gen Ayisyen la ki gen ti kòb yo ki te ka achte yon machin isi an Repiblik Dominikèn. Nou gen ti kòb nou. Nou konnen nou gen ti kòb nou. Nou vle achte machin pou nou woule byen, byen viv, nou pa kapab, podyab, se Ayisyen nou ye. Nou pa gen okenn valè nan je lòt nasyon. Lè Danyèl wè sa, Labib di nou, Danyèl wè pèp la k ap soufri a Babilòn. E pa Aje sèlman non, tout pèsonaj sa yo fè pati. Danyèl wè pèp la k ap soufri a Babilòn. Epi Danyèl ay kot Bondye. L ay kot Bondye pou pèp la. Ou konn poukisa m rale Danyèl? Ou wè ou menm kòm kretyen, kòm pastè, kòm bishop, kòm evanjelis, ou gen responsablite pou w priye pou pèp ou. Ou gen gwo responsablite pou w priye pou pèp ou, sitou lè w wè pèp ou nan mizè. Se yon lidè ou ye. Se yon lidè ou ye. Ou pa senpleman lidè legliz nan, ou se yon lidè nan yon peyi. Pawòl ou vle di anpil bagay. E lè w al kote Bondye, pawòl ou ka rive pi vit devan Bondye paske l te mete w kòm lidè. Li rekonèt ou kòm lidè. Danyèl al kot Bondye. Epi gon anj ki parèt sou Danyèl. Lè w rive nan Danyèl 9, w ap etidye. Epi anj lan di Danyèl, pa bezwen fè kè w koze, men ki evènman k ap rive epi pèp la ap soti. Pèp la ap soti an Babilòn. Gade, se tout kretyen, tout pastè. Mesye, mete kòb nou de kote. Mete relasyon nou de kote. Mete bèl paspò, bèl viza yo de kote. An nou konekte nou avèk Bondye pou Bondye di yon mo pou Ayiti. Dèfwa se relasyon nou gen ki fè nou pa ka priye. Paske ou ka rive devan le prezidan de la repiblik byen fasil. Ou ka rive devan gouvènè peyi kote w ap viv la byen fasil pou relasyon. Sa di, bon sa pa mele m menm kay sa ap kraze. Men le jou y ap fè yon rat mare, frè m, sè m, y ap pran w, y ap voye w anba. Kisa Bib la di? Pèp la ale an depòtasyon. Pèp la nan depòtasyon. Pandan pèp la nan depòtasyon, piske Bondye te gentan chwazi Siris dabò, Dariis dabò. Pou te kapab, ki te gen misyon pou te libere pèp la. Lòske wa a pral akonpli misyon l, wa a itilize Esdras. E lòske Esdras retounen a Jerizalèm pou kapab rekonstwi tanp lan oubyen lavil Jerizalèm, kisa yo di? Yo di tout Tout nasyon an met tèt ansanm. Tout kad, tout klas sosyal mete tèt ansanm pou yo bay patisipasyon yo nan rekonstriksyon tanp lan. Tout sa yo te gen yo rasanble tout, yo mete tout ansanm pou tanp lan kapab rekonstwi. Kèk nèg ki te edike, kèk moun ki pa te gen tèlman edikasyon, tout moun ki te twouve yo nan ba pèp, tout moun ki te twouve yo nan klas mwayèn, tout moun ki te twouve yo nan la grande classe, yo tout met tèt ansanm pou yo kapab rekonstwi tanp lan, pou rekonstwi lavil Jerizalèm. Jodi a gon nesesite pou tout Ayisyen, kèlkeswa klas sosyal ou, kèlkeswa klas sosyal ou, pou bay patisipasyon w nan rekonstriksyon Ayiti. Ou pa santi w wont lè w ap soti Ayiti, w ap rantre an Dominikèn, yo mete w nan yon ti machin ou tou kofre, ou te ka menm endispoze nan machin nan. Pandansetan nou gen pi gwo privilèj pase yo. M pa p pale mal a Repiblik Dominikèn non. Nou se yon peyi ki rich. Nou tout vil nou yo gen lamè. Nou pale de priyorite nou se la rekonstriksyon Dayiti. Se sa k fè m ap pale konsa. Tout vil nou yo, tout grand vil nou yo, prèske tout gran komin ki gen Ayiti gen lanmè. Depi w wè lamè, ou wè touris dabò. Mwen t ap li yon bagay, 39 pousan lajan, ou non, 35 pousan lajan ki soti Santiago, se nan touris. Yon jounal. 35 pousan lajan ke komin Santiago fè, se nan touris. Yo pa gen lame non. Yo pa gen anpil sit istorik non. Yo pa gen lame non. Ayiti se yon peyi twopikal, Repiblik Dominikèn se yon peyi twopikal. Poukisa nou gen tout richès natirèl sa yo nou pa ka fè kòb avè yo? Dezobeyisans. N ap viv nan dezobeyisans. Se te menm bagay ki te rive pèp Izrayèl lefètke l t ap viv nan dezobeyisans, Bondye te depòte l. Nou, èske n depòte oubyen n pa depòte? Nou se yon pèp ki sou la depòtasyon volontè. Kite yo pran m la kounye a la yo voye m Ayiti yon lòt moman la m ap fè mwayen m ap rele telefòn sou telefòn pou m kapab retounen. Èske Ayiti pa peyi m? Se la depòtasyon volontè. Yon depòtasyon volontè. Yo pa ka voye w nan pwòp peyi w. Ou santi w pa alèz. Depi w rive Wanament, ou santi tèt ou lou. Ou santi tèt ou lou. Gade, se yon konparezon m ap fè avèk pèp Izrayèl e pèp ayisyen. Pa di m m ap preche, m kite m hors la Bible, m hors sijè a. M pa hors sijè. C'est la reconstruction du temple et la reconstruction d'un pays. Non. Ok. Lòske pèp Izrayèl la retounen ann Izrayèl, mesye yo di gen dezòd ki fèt. Fòk nou chita ansanm. Fòk nou regle koze a. Paske gen entèdiksyon ke Bondye fè a pèp Izrayèl la. Yon Izrayelit pa gen dwa marye avèk yon fanm etranjè oubyen yon payèn. Lòske mesye yo ale nan depòtasyon an, yo fè yon seri de maryaj tèt chaje. Yo fè yon seri de maryaj tèt chaje. Kounye a, lè nèg yo tounen, yo di fòk nou regle pwoblèm sa. Paske pou Izrayèl delivre, nou pa ka viv konsa avèk moun lòt nasyon yo, paske Bondye te mete entèdiksyon. Enben, pou Ayiti rekonstwi, gen bagay fòk nou fè. Gen bagay fòk nou chita sou yo. Gen konpòteman Ayisyen pa t genyen. Gen konplèks denferyorite ki rantre nan nou. Nou pa t gen konplèks sa a. M pa t konn wè Ayisyen ap pèse lonbrik konsa. Men lè m ap grandi, m pa t konn wè Ayisyen ap pèse lonbrik. Yo pèse tout kò yo, fè tatou nan tout kò yo. Gen bagay fòk nou regle nan la rekonstriksyon ayisyèn nan. Nou pa ka vle rekonstwi Ayiti pou nou akiltire konsa. Nou pa konn sa rele akiltirasyon. Akiltirasyon se lè w pran mès de yon lòt nasyon w vin avè l nan nasyon pa w la. Mwen granmoun men m pa granmoun granmoun granmoun, gen bagay mwen pa t konn wè nan epòk pa mwen. Pou nou rekonstwi Ayiti, gen bagay fòk nou chita sou yo. Ayisyen twò imoral. Ayisyen kanpe sou yon rezo sosyo, se sèl mo sal, betiz sal l ap di. Yo menm ap ansègne timoun piti di mo sal, betiz sal. Menm kretyen yo fè l. Menm pastè evanjelis fè l. Yon fason pou yo rive byen vit, byen rapid pou la rekonstriksyon ayisyèn, fòk nou chita sou yon seri de bagay. Fòk nou chita. Non, se legliz nou ye. Pou Ayiti rekonstwi, nou pa te abitye avèk bagay lesbyèn sou moun konsa. Non, m pa pale pou m fè moun plezi, men nou bezwen rekonstwi yon peyi. Yon seri de mès ki rantre anndan sosyete a, se yo k kraze sosyete a konsa. Lèske mès sa yo ap rantre anndan sosyete pa nou an, yo pral enfliyanse legliz. Nou pa konprann non. Paske m sot di konsa, pa gen kretyen san nasyonalite. Lèske tout, lèske w gen 20 pousan nan sosyete a ki di oke li nòmal pou nou pèse lonbrit. Paske lè m ap grandi, lè w wè yon Ayisyen pèse zòrèy pitit li, Gen anpil moun ki konprann li mal. Men jodi an, ou wè 5, 6, 7, 8, 9, 10 kote ki pèse nan kò moun nan, tout kò moun nan se tou. Ayisyen, jèn ti fanm, jèn ti gason. Sa pa te nan kilti ayisyèn. Men, si w konn sa k pase, Yo vini avèk yon sistèm moun eklere. Moun pa konn twò eklere pou Bondye non. Pou Bondye delivre w fò w pa twò eklere. Pou Bondye delivre w fò w pa twò sou moun non. Gade mesye yo 3 jèn ebre yo rive. 3 jèn ebre yo rive nan palè a. Kote Nebikadneza pase lòd pou yo fè bon manje pou mesye yo. Manje wayal wi. Bagay ki soti nan famiy wayal, mesye yo di non, mwen menm se vejetaryen, non, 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 non. Banm ti fèy yo pito. Banm vye lam mwen pito. Moun pa konn twò eklere pou Bondye non. Mwen yon pakèt kretyen ap pran pòz eklere. Gade mete jenou nou atè tande. Se pa senpleman la rekonstriksyon d'Ayiti non, fòk lavi nou rekonstwi tou wi. Fòk lavi nou rekonstwi tou wi. Gade, m pral voye nou ale. Mesaj mwen se ke Konstriksyon de yon tanp. Fòk nou konstwi yon tanp pou legliz lan kapab adore. Paske se yon pakèt bèl moun nou ye, nou pa kab adore la. Gen sant n ap pran, nou pa vle pran ankò. Paske pandan n ap pale de rekonstriksyon Ayiti a, se yon Ayiti k ap pi bèl pase jan yo panse l la. Se yon Ayiti k ap pi bèl pase jan yo panse l la. Nou menm tou fò nou bèl. Fò nou gen yon bèl tanp. Se sa k fè m pwofite okazyon an pou m di nou envèsti nan tanp lan. Nou p ap envèsti pou n sove nou. Se pa lavi etènèl n ap achte non lè n ap envèsti. N ap bay li paske nou se kretyen, nou se manm tanp lan. N ap envèsti kòb nou pou nou gen yon bèl tanp, pou gen bèl prezantasyon dèzanfan ki fèt, pou gen bèl maryaj ki fèt nan tanp lan, pou nou fè bèl foto pou n voye ale, pou nou gen bèl tanp. Men se pa lavi etènèl non. Si w tande pastè Gary di w vin pote kòb pou w sove, pa bay li koken l ap fè. Moun pa peye lavi etènèl non. Men m ap di nou, Bondye gon bagay ke l vle fè pou Ayiti. Menm jan l te itilize wa de Pès pou l t al rekonstwi tanp lan ann Izrayèl, Bondye pral itilize moun lòt nasyon yo pou ban nou yon bèl Ayiti. Non, bat yon gwo bravo pou sa. Bondye pral itilize yo pou ban nou yon bèl Ayiti. Gade, yo itilize estrateji, yo itilize anpil diplomasi pou mete nou nan sitiyasyon kote nou ye la. Dènyè sitiyasyon nou ladan l lan pa volontè, se pa nou ki planifye l, se yo ki planifye l pou nou. Depi 1804, aprè lendepandans, y ap make nou di yo di yon pèp nwa tankou nou, yon pèp lèd tankou nou, nou pa ka endepandan, nou pa ka devlope nan vizaj yo. Yo pran klas elit entelektyèl nou an. Yo pran klas, yo pran la klas boujwazi ki se la grande classe. Yo manipile yo kontre les pauvres haïtiens. Jodi a nenpòt kote n pase nan mond lan yo konsidere nou tankou chyen. Se pa nenpòt kèl chyen. Paske gen chyen ki gen bòt k ap travay avèk yo. Men yo mete nou nan yon dimansyon pou fè nou santi ke nou pa moun. M ap di nou se moun devan Bondye. M ap di nou Bondye renmen nou anpil. M ap di nou Bondye gen pou l te restore lavi w. Bondye ap restore lavi w. Bondye ap bay nou yon tanp. Yon bèl tanp, men l ap rekonstwi Ayiti. Dans la reconstruction haïtienne, timoun nou yo pral gen valè. Dans la reconstruction haïtienne, timoun nou yo pral gen anpil bèl opòtinite. Nou pa bezwen pè. Jenerasyon k ap vini an pral jwi anpil privilèj. Men ou gen yon responsablite, se lapriyè. Ou pran responsablite, se lapriyè. M ap di w yon bagay, si w bezwen Ayiti rekonstwi, fò w rekonstwi lavi w avèk Bondye. Ou bezwen Ayiti rekonstwi pou ale nan bèl plaj. Nan bèl plaj. Bèl plas piblik, nan bèl lekòl, bèl inivèsite. Men ann nou rekonstwi lavi nou ak Bondye. Bondye renmen w. Li pa senpleman renmen pou Ayiti rekonstwi, li renmen w. Konbyen nan nou la k ap di amèn, ki bay Bondye lavi nou deja? K ap di amèn, k ap vin legliz, k ap veye kilè revèy la ap kòmanse, men ki bay Bondye lavi nou deja? Sa ki pi enpòtan pou Bondye se nanm ou. Se pa amèn w ap di m lan ki enpòtan. Se pa vin legliz lan ki enpòtan. Wi, se pa tanp lan ki enpòtan. Se pa konstwi yon bèl tanp. Èske w rekonstwi lavi w ki kraze deja? Lavi w kraze. Lavi w kraze. Èske w rekonstwi l? Tandis Jésus t'appelle, viens au pécheur qui attend. À cette voix si fidèle, tu résistas trop souvent, laisse entrer le roi. Kite Bondye rantre nan kè w. Kite l rantre nan kè w. Ouvrez ton cœur, laisse entrer le roi, laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Li di aujourd'hui c'est jour de grâce. Aujourd'hui c'est jour de grâce. À ses deux mains, pendant que ton sauveur passe, saisis sa puissante main, laisse entrer le roi. Kite Bondye rantre nan kè w. Pa gen moun konsa. Bondye vle restore lavi w. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi de gloire. Laisse entrer le roi de gloire. Hâte-toi, ne tarde plus. Èske nou pa wont pou n ap viv nan kay nou byen alèz, epi pou nou kite kay Bondye a kraze? Vive la reconstruction haïtienne, participez dans la restauration de votre vie. Enterese pou konstwi yon tanp pou kapab sèvi Bondye byen. Ke Bondye beni nou.